Bon, ankò yon lòt fwa, n ap di bonswa tout moun. Non pa m se Kisa Yonn. Alò, jodi a, m vin pale nou de yon ti bagay trè espesyal. Trè, trè, trè espesyal. M vin pale nou de, nou konnen desanm, nòmalman pou jenerasyon pa m e kèk jenerasyon, paske yo di m ke, bon, yo fè m konnen ke Ayisyen kòmanse vrèman fete Nowèl nan ane 60, 70 yo. Alò, avan, kisa k te genyen? Pèsonn pa konnen kisa k te genyen. E pou m di w byen, nou gen fèt pa nou, men nou pa konnen l. Ou konprann? Nou gen fèt pa nou, nou pa konnen l. E se nan lè m kòmanse nan ventèn, m vin aprann konnen ke m gon fèt ki rele Makaya. Èske ou menm ou konnen fèt ou sa, ki fèt chak desanm?